Jan m te pare m bay kraze manzè la, konn sa k ap pase la, hein? Pou manzè fin rantre la, epi manzè pran plezi li va rete men li pap ka rete, sa k ap pase konsa la menm? Se jan nèg sa yo te ki t ap fè djòlè di m pa pral regle anyen. Kwè m te ka pran wont sa nan men fanm sa la? Kè! Ebyen, jan bagay sa pase la, se pa pou byen, se pou mal. Jan m wè manzè fin byen planifye, li gentan pare menm di m pral kraze. Hey, sa m pral di nèg sa yo la? Hum! Jan nèg sa yo pare pou mwen, jan nèg nan fè djòlè di yon semèn, fò m gen fanm sa. Kounye a manzè vini m pa fè anyen. Hey, bagay la dwòl pou mwen wi. M pa kwè m ap sipòte bagay sa non. Fò m gon lòt plan. Oubyen fò m degaje m pou m fè yon lòt bagay m pa soti wont devan nèg sa yo. Hein! M pa kwè non m ka kenbe bagay sa. Bagay sa rèd pou mwen wi. Genlè fò m soti pou m al rankontre nèg yo. Pou m ta di nèg yo ki sa k pase. Pase bagay sa m p ap ka kenbe pou kò m. Pou m al di nèg yo sa k pase kòm se yon semèn m te mande yo. Yon fason pou nèg yo pa tèlman fè blag sou mwen nan baz sa. Se sa m pral eseye fè la. Ban m prepare m pou m soti. Ban m rele nèg yo, m ta mande kote yo ye la, èske yo tout la? Epi apre sa, pou m konnen ki sa m pral fè. Fò m mande èske nèg yo nan baz la. Ban m eseye ekri. Ban m ekri yonn nan nèg yo. Fò m konnen èske yonn nan nèg, depi nèg yo la, m pral jwenn nèg yo, m di bagay yo mal pase pou mwen. Se sa m pral eseye fè la wi. Ok. Ok, ban m al jwenn nèg yo. Anfòm. Ban m soti. Sa pa bon pou mwen. Mwen jwe pase. Fò m al kot nèg yo ban m pran la pito. Ok. Sa tou pare, sa m ap fè. Konsa m pral soti. Sa la pral gen bagay. Fin aranje m la bon. Kounya fò m debake sou nèg yo. Men m pap di nèg yo tout bagay. Jan m sot di la la. M ap jis bwose bagay la. Bon. Dja deyò wi la. Pa gen cho non la. Bon, an wout. Cho pare la. Ok. Yo, brother, sa k ap fèt? Sa gen la, frè. Anfòm wi, sa k ap pase? Ah, nou la wi, sa fè lontan wi. Anpil tan, anpil tan. Anpil tan nou pa rankontre. Sa k rive menm? Enben, nou la n ap gade, n ap bouje isi, ou konn kòman bagay yo ye. M wè sa wi. Ah, nou la n ap frape, ou konnen pa gen lechwa non, men isi se konsa l ye, se goumen san kanpe. Anben, oblije depi nou la. Nou la, kòman bagay yo ye menm? Anben, ou konnen. N ap gade, n ap bouje. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Ah, m wè w ap fè ponyèt wi, se gwo ponyèt k ap pase. Se sa, ou konnen fò nou pran distans. M wè se pa yon bagay serye nèt. E ou menm, m konnen w ap moute moun nan vil la. Ah, yo, ou wè, an palan de moute moun nan vil la, monchè, pa twò lontan la, m rankontre yon bèl demwazèl. E demwazèl m rankontre a, mwen ta fò m renmen l. Okontrè, se nan zòn sa yo m te rankontre, kounye a m di, ban m fè zòn sa yo pou m wè èske m p ap rankontre demwazèl la. Sa fè kèlke tan la, m ap rele demwazèl la. Premyèman, m pa jwenn li sou telefòn. E nan zòn m te rankontre l la, m toujou fè zòn sa souvan, m pa jwenn li. Se rezon sa k fè w jwenn mwen granmoun, fè w jwenn mwen nan zòn sa la. Ah, kounye a la w ap fè pelerinaj, w ap chache tout kote. Monchè, se sa m ap eseye fè la. Monchè, ou p ap kite? Sa w genyen ou pa ka sali l? Monchè, m ap kontinye, men m si e sèten ke trè byento m gen pou m kanpe. Ah ben, m espere sa menm. E se sou lin sa m ye la, sa fè m te gen pwojè avèk demwazèl sa, men m pa janm rankontre demwazèl sa. Ou pa janm konnen yon moun m gen dwa konnen, mwen menm m ka ba w. Ou kwè w ap konn moun sa? Ou pa janm konnen. Ok, bon m ba w. Yon demwazèl li pa twò wo. Manzè pa twò wo, men manzè se yon moun k ap priye. E li gen koulè. Li pa wouj non, jan ou konnen nan langaj pa nou an moun blanch yo. Men se yon moun ki gen koulè. E li pa kout tou. Men li gen yon gwosè nòmal. Moun sa gen yon gwosè nòmal. Sa rele, li gen yon non? Monchè, m p ap ka, m pa, ban m ba w wè moun nan pou wè si w konnen pito. An palan de demwazèl la, m pral moutre w li. Ok. Gen demwazèl la. Demwazèl sa a? Depi kilè ou kwaze avè l? Monchè, m kwaze a demwazèl la, sa gen anviwon 2 semèn a 3 semèn konsa. Ki kote ou gentan rive a demwazèl sa a? Monchè, pou m onèt avè w, m poko rive lwen avè l. Men m te gen yon randevou avèk demwazèl la, li te vin kote m, men sa pa t rive fèt akoz li pa t rete. Li ale. Men trè byento nou te gen pou nou te rankontre ankò. Se apre fin soti lakay mwen an pou nou te rankontre a, depi lè sa m pa rankontre demwazèl la ankò, kounye a m oblije ap fè pelerinaj mwen. Ou pa bezwen fin pale. Nou gen lontan nou pa kwaze se vre. Men, ou mèt di se Bondye t voye m sou wout ou ki fè jounen jodi a nou kapab rankontre. Sa k pase? Demwazèl sa w moutre m nan, demwazèl sa wi, ou di m ou gen randevou avè l tou sa wi. Wi. Li te gentan vin lakay mwen, se kounye a. Al legliz di Bondye mèsi. Demwazèl sa malad baz, demwazèl sa m konnen l trè byen, demwazèl sa malad frè m. Bagay sa w ap pale la? M kapab nan manti avè w? Kisa w ye pou mwen? E pa zanmi w ye? Depi lontan nou konnen. Demwazèl sa w di wi. Demwazèl la malad frè m. Fè m konfyans. Sa m di w la se sa. Demwazèl la malad. Se yon demwazèl m konnen fen e byen. M pa ka ba w manti sou sa. Mèd! Shit! Kote w jwenn nouvèl sa? Monchè, mwen menm se yon moun m konnen depi lontan. Se yon moun m konnen depi lontan. Mwen menm m panse manzè t ap kite katye a deja. Men, mwen menm ou konnen mwen menm m pa t nan vil la. Men vini m vini la, se nouvèl sa. Bon, mwen menm, sa m di w la, m p ap rete non. Paske m gon kote m prale, m prese. M p ap rete, n ap gentan pale. Men sa m di w la, se ratifye. Madmwazèl la malad. Ok men m pap rete. Respè. Anfòm zanmi. Kèt! Sa misye di la? Misye di m la hein? Sa m ta fè la? Bon mwen, depi m ta nan baz la pou m al kot nèg yo. Gade kou m pran, pou m al kot nèg yo, m al esplike nèg yo sa k pase, m p ap di nèg yo tout bagay. Pou jan m te renmen fanm sa, damn! Bon la. Mesye, sa k ap fèt la? Di nou sa w pote. Paske nou wè ti figi w on jan. Fennen, fennen. Sa w bay yo. Tèlman bay kou. Fatige. Monchè, ban mwen avè l. Kisa k pase? M ap pale zanmi an de fanm. Misye ki ta pran fanm nan, fanm nan nan men w. Ki koze sa misye te fè? Enben, ann ale, ann ale. E sa mwen te ka pi tris. Ban nou zen an. Ki koze sa li te fè? Mesye, nou pa mande m koze. Zanmi an, lè m moutre l foto demwazèl la. Ansyen madanm. Li pa ansyen madanm li. Pale. Men pale, di nou sa bagay la ye. Fanm lan malad. Malad. Mwen ap chache yon agiman. M pa ka di w. Donk èske se sou menm katye yo rete? Kounya w fè la? Men, jan misye ap pale a, se yon moun li konnen deja. Sèl bagay m konnen, lòt pa janm leve sann li. Li jis di, m jis tande, men patnè sa m tèlman fè l konfyans. Jan w wè nou boul patnè m lan, trè byento m ap vin avèk misye nan baz la pou nou wè. Pa gen pwoblèm, n ap Se patnè pa m nou espere sa, yon jou nou kapab vin avè l pou nou wè. Ben mesye. Men de tout fason. M ap eseye balanse 50 50. Wi. 50 vrè, 50 fo. Mennen envestigasyon pou konnen. M pral mennen. Men. Si misye ka vle bòykote w pou l pran fanm nan. Paske sa m te wè a se yon fanm serye. Non, bèl fanm, bèl fanm. Men jan misye di m nan, Misye konn nèg ta pral ban m yon nouvèl konsa. Èske yon fanm anfòm konsa ka malad vrèman? Misye pa kouri di m sa. Lè w malad, li pa Men, ok, ok, san oubliye, men èske l pa di w ki jan de maladi ki fè w? Non. Pa t gen opòtinite pou l fwa soti. Li tèlman jèn jan, li pral devan. Konsa. Misye te di mwen, misye pa oze, misye pi bon jèn jan toujou. Donk, mwen sa k t ap Ou panse se sa ki esansyèl, se sa pou nou di m la nan ka sa la? Wè, nou pi prese, ou kapab pran move swen. Lè w nan baz la, ou wè fanm ap pase, fò w rilaks. Fò w rilaks. Bon, m panse nan ka sa frè, kisa w panse donk pou fouti kò w paske yon jan konsa. Monchè, men sa m fè. M fè jis mennen ankèt, men se pa yon moun m ap janm chèche rankontre ankò. Se pa yon moun m ap janm chèche rankontre ankò. Si toutfwa sa zanmi m nan di m nan, li ta revele vre, monchè, se yon fanm m p ap janm rankontre ankò. Kote m konnen manzè rete, kote m konnen li konn pase, m p ap pase nan zòn sa ankò. Bon, m tande rimè a sèlman sou. E poutan, e poutan nou gentan fè pwojè. Aprè ou menm ou fin pase w ap ba nou pas la. Nou gentan fè anpil pwojè. Pase fè nou tout te manje. Si sa zanmi m se verite, li pa posib. Se sa reyalite a ye. Antouka, se jan m di nou la. Se sa reyalite a ye. Se sa reyalite a ye. Monchè, se sa zanmi an di m. M pa ka jwenn ki mo pou m esplike, pa ki mo. Sèlman, m jis sezi. Men m pral chèche mennen ankèt. Si revele vrè, m pa janm chèche rankontre moun sa. Ebyen, m espere frè m wè sa pou fè. M panse ke pou byen reflechi, epi poze w, pa kouri fè nenpòt bagay de mesye ou pa tonbe nan kou, paske ou konnen sitiyasyon lavi a kòman ke li ye. Sitou nan moman ke n ap viv la, kèlkeswa moun ou ye, lavi a pa si fasil. M panse ou byen reflechi bagay yo. Jan de rankont sa yo. Paske lòske ou rankontre yon moun pou la premyè fwa, donk ou pa konnen ki tip de moun pou rantre sou li, pou mesye ou pa konnen ki rezilta sa kapab pote. Ah, jan w fawouchè menn, m t ap oblije al bay blag. Paske se zanmi m yo ye, nou la lontan, donk sa t ap byen fè m mal si toutfwa ou te kite m te nan relasyon pou yon zanmi. Ou pa konn ki tip de maladi moun nan rive fè jounen jodi a, epi ou menm ou ta wè ki ta mouri. Imajine Ou ta sispann fawouchè byen. Se mouri a nou ta swete. Non, non, alò nou pa swete l non. Nou pa swete l non. Ebyen, si se mouri a nou ta swete, mesye, yèswa lwen m pa t poko pran konnen nou te ka rayi pou fanm nan nou te bezwen. Non, nou pa rayi. Ou konnen nou toujou ap kwit, monchè. Si se sa m panse a. E nan baz ou ye, nou toujou ap kwit. Nou toujou ap kwit. Pa konprann mal, jan w fawouchè. Jan w fawouchè. Ou ta fache pou sa. Non, pa pran mal non. Non, pa bezwen pale. Alò, se nou, se konsèy ki nan men. Non, bon, konsèy, e bèk nan men, se konsèy. Non, se jis nou di. E pa, e sa w t ap di l tou? E menm bagay la w t ap di l. Bon, ki mele m te mouri menm. Vwala. Vwala. E pou mwen ta dakò, sèlman si te gen match k ap jwe tankou Benfica e ASM ki t ap jwe, m pa t kite ekip m al antèman. Yo t ap ale pou nou. Mèsi, mèsi, Bon, ki mele nou mouri. Antouka, mesye, jan bagay la, jan m di nou, ok? M pa gen anyen, men pou mwen avè l, m santi m domine. M jis pase la, m te vin ban nou nouvèl la, men bagay la deranje m, donk tèlman mesye. Rete, nou gen yon bagay la. Japidi? Japidi. Sa ki ta bon. Ya, sa vle di, bon, n ap byen pase la, nou byen plase, gen moun k ap ban nou sèvis. Non, gen bagay. Paske, Gade fransè. Sonje ke m te di sa. M te di, ah, monchè, ou se yon ti kokorat nan baz la, fò sa pa ka gen. E jounen jodi a, wè kòman w pase. Gen bagay, freo. Non, mwen sa, wi. Antouka, m kontan menn, paske sa fè de jou m pa wè w. Ou ka kontinye bwè? Bon, se lakay ou menm, m ap fè. M te ka bwè vre, men pwoblèm yo tèlman anpil, m p ap ka rete pou lontan. M p ap ka rete pou lontan. Men bagay yo anpil pou mwen. Monchè, fò nou wè toujou. M te jis pase, m te ka pran Donk, pa kite sa pote w, pa kite sa pote w. Antoulèka, kòm m konnen w gen moun w abite, moun tout ansanm avèk yo, donk y ap ba w dè konsèy. Kèlkeswa jan sa ye, ou ka rele nou, si w bezwen sipò nou, nou la pou ou, ok? Non, m ap chèche rele w. Ah, ok, pa gen pwoblèm, frè. Tout tan sa pa vin mal, m ap chèche rele w. Dakò, pa gen pwoblèm. M swete ke w pase yon bòn nwit. Pa gen pwoblèm, mèsi. Bondye va beni w. Mèsi, mèsi, pastè. Dakò. Mèsi, pastè. Mesye, nenpòt jan vin jwenn youn. M ap travay pou sa, pa Li pa fasil. Non, non, m konnen li pa fasil, men trè byento. Pa gen plas pou Jean-Marc ankò, ou pa jwenn. Epi ok, frè m. Tchaw, tchaw. Tchaw, mesye. Bezwen sipò nou anpil, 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 anpil. Paske misye twomatize. Twomatize. Fò n toujou bay misye yon bri de tanzantan. Se pa Bondye k fè l, se pa nou ki ka fè. Vizite nou pou li ka. Non, se jan fanm ta te gen bèl fòm sa frè m. E nou deyò te ka rayi misye. M pa t rayi l paske m te gentan gon Antouka, mesi. Antouka, Bondye pa t voye m ladan. M kwè ke m ap travay pou sa. M p ap janm rive nan yon bagay konsa. Kraze baz paske jan la ye la. Nou pa ka ret la non, nou pral ba misye baz. Kraze baz. M panse ke n ap fè Se te yon bèl moman ke m te enjoy. N ap rankontre yon pwochèn fwa pou n reyini. Fòk misye la. Yo men, jan m ap di w la men, mwen gen anpil pwoblèm la. Ki pwoblèm? Mwen gen madanm m rankontre, m t ap di nou sa deja men, gon zanmi m pa wè kèlke tan ki anonse m ke demwazèl la malad. Malad? Ou konn sa l genyen? Monchè depi lè sa pou byen di w men, lespri m bout bese. Men èske w pa chache plis enfòmasyon pou konnen ki sa k pase demwazèl la? Non, m poko gen plis enfòmasyon. M pa ka di w anyen. Fò w ta fè yon jan pou w rele l. Si w rele l ou pa jwenn li, fò w ta fè yon jan pou yon lòt fason pou w jwenn li. Petèt se chèche m ap chèche yon moun ki pwòch li ki ta ba w kèk enfòmasyon. Petèt sa. Men, depi lè zanmi an fin di m sa, pou byen pou m onèt avè w, m vrèman panike e m deranje. E m ap eseye rele demwazèl la tou, sa fè kèlke tan m pa jwenn li. E mwen pase. Men pou m onèt avè w, dyeswa rive, m pa t tèlman byen non. Men s on moun ke m te vrèman renmen e apresye. E m te gen pwojè, de bon pwojè pou m t ale pi lwen avèk demwazèl la. Men imajine w, pou w gentan gen tout pwojè sa yo nan tèt ou pou yon moun, epi denkou, ou tonbe sou yon nouvèl konsa, ou konn ki enpak sa ka fè nan mwen. Bon, m ka konprann, ou te deja atann lòt bagay, bon, ou vin tande nouvèl sa la, li p ap janm fè w byen. Men de tout fason, fò w ta fè yon jan pou w eseye simonte pwoblèm nan, pou jere sa, pou jere sa. Bagay la rèd. Men, an pasan, mwen m ap di sa, men, mwen pandan m ap pale w de tout pwoblèm m genyen, tout difikilte ke m genyen, men bagay yo tèlman domine m, m pa wè sa pou m fè, men m ap simonte kanmenm. Men m ap onèt avè w, ta sanble pa sèl mwen. Si w ap gade la, gade yon demwazèl ki chita pou kont li lòt bò a. Ta sanble demwazèl sa gen pwoblèm tou. Bon, jan m ap gade l la, kòmsi m wè l ap panse lwen la. Wi, fò m. Li ka gon pwoblèm vrèman. Sa w panse si m ta rapwoche demwazèl la menm? M ta jis mande kisa li genyen menm. Bon, al eseye. M pa renmen fè sa, men. M genlè pral jis eseye wi. Dèfwa lè w moun ki konn gen pwoblèm, dèfwa li konn bezwen silans tou. Men kanmenm, al eseye pou wè. M pral eseye mwen menm. Talè m pral eseye m wè sa demwazèl la gen, men yon bèl demwazèl. Yeah. Mwen tande m viktim de sa deja. Ou pè. Men sa pa mal menm non men. Kèt! Sa m pral fè nan ka sa? Èske y ap repouse m ou pa, ou pa konnen? Ebyen al pran chans ou monchè. Gade m ap pran chans mwen kanmenm. Tann m ap vini. M pa konnen si m ta pale avè w, men m santi ke jan m vrèman domine akòz de yon pwoblèm paske mwen vin la depi kèlke tan, m wè chita la, rakonte sa k pase. Mwen m pa kapab eksplike l vrèman fwa pou m eksplike l pawòl. Plis pèt li ba ou, plis ap fè pawòl la mache, fè koze. Ou konprann? M tèlman pa fin renmen sa. Wi, sa vle di nan moman mwen m avèk ou nou sou menm longè dond. Menm longè dond, 2 pou 3. Pandansetan m gen pwoblèm sa, ou menm ou gen yon lòt pwoblèm, men sepandan, nou ka konvèje fòs nou ansanm pou nou eseye simonte. Sa se youn nan pwopozisyon m kapab fè w, simonte fòs nou ansanm. Kòman? Si m pran feblès mwen an, met ak feblès ou a, nou kapab konvèje yo, yo ka vin ban nou yon fòs. Kòman fòs sa pral vini? Lèse pwoblèm ou an ale, paske se yon lwa de la nati pwoblèm nan ye. Ilèvrè ke jodi a ou gen dwa gen yon pwoblèm e ou rezoud li, demen gon lòt ki nan wout k ap vini. Sa vle di ke pwoblèm p ap janm fini. Sa vle di, nou ne de pwoblèm. Sitou nou lèzayisyen. Men, dyeswa lwen nou gen anpil fòs. Sa m kapab di w? Feblès mwen a feblès ou, n ap fè yo fon sèl. Epi, n ap avanse. M pa konn kisa w panse de sa. Paske m santi w fèb nan sa w ye a. Mwen menm tou m santi m fèb. Men si nou twouve n nan menm sitiyasyon sa, m pa pral dakò pou w reviv li ankò. Ou menm tou m pa ta swete w reviv sa m ap reviv la. Sa w wè? Sa vle di m p ap gen pwoblèm avè w, ou menm tou w p ap gen pwoblèm avè m. Bon, m eksplike w. Pwoblèm yo pa menm vrèman, men kòmsi m wè pa m nan pi di toujou. Rezon? Mwen te gen yon moun, mwen gen plis de 5 an depi m ap viv ansanm avè l. Pou mwen menm, mwen panse m te fin gen mari, ou konnen. Men nou pa t ko gen timoun. Yeah. M konnen m te fin gen mari, nou fin pase tout karyè nou, pase mizè ansanm. Konnen fè yon seri de bagay. Se kounye a m ap vin aprann ke se yon mesye marye li te ye. Li te gen vi l deja, li marye, li gen 3 timoun. E mwen m te tèlman fè l konfyans. M pa wè kijan pou m eksplike w bagay sa. Ou konnen ke se pwoblèm ki mennen nou la, solisyon kapab pèmèt nou avanse. Ilèvrè ke nou rankontre pou la premyè fwa, men dyeswa lwen gen sa k rele mwayen de kominikasyon gras a teknoloji majik la. E nou ka jis fè echanj telefòn tout omwen nou kapab ret an kontak. M pa konn si sa ap deranje w. Pa gen pwoblèm. Dakò, li pa difisil. E ou mèt ban m nimewo w lan. Dakò. Ok, mèsi. Non an? Kaline. Kaline. Sa fè m plezi. E ou menm? Non pa m se Dolo. Ya. Dakò. Mwen menm tou. Se yon plezi pou m ta retounen ak yon zanmi. M swete rankontre yon lòt fwa. Wi, m ap tann sa tou. M ap tann sa. Dakò, mèsi. Men manzè gen bon ti pwoblèm li vre. Sa k tonbe menm? Mwen fè anpil tan w ap pale de manzè. Menm pwoblèm mwen m te genyen an, se menm demwazèl la genyen, w ap wè li t ap esplike m tout bagay. Monchè m p ap ka fin esplike w tout bagay la, n ap prale epi ofriamezi m a di w kisa k fèt, ok? Ann ale. Wi Jezi, m kwè se ta vre Senyè, m pa rayi l non, m kwè se Bondye ki ta voye l sou mwen pou yon rezon. Pou sa m pase deja. M ap eseye pran yon chans pou mwen, men m pa rayi l ditou. Kòm li pran nimewo telefòn mwen, m ap tann li. Li fè kè m kontan wi. Ooh Jezi. Li vin la, li byen met souri sou lèv mwen. M ap swiv. Non, fòk m ale, paske li poko fè twòp tan. Kèt men. Kèt men. Ou kwè se vre m panse a? Kèt, bagay sa kòmanse ban m pwoblèm wi. Kèt! M pa ka sipòte bagay sa ankò non. Se. Manzè manke wè m wi mesye.